Peze bouton wouj la, abòne. Peze bouton notifikasyon a chak fwa m lage yon videyo pou kapab jwenn li. Pa bliye kite yon like, kite yon kòmantè. Kòm nou deja konnen, videyo kanaval la sou pye. Ban m al kite nou avèk intro m nan, n ap wè talè konsa pou plis detay. Anpil moun ap mande m videyo kanaval Blondedy Ferdinand ki lage yè a. Plizyè rezon ki koz ou pap jwenn videyo kanaval sa sou chanèl Doudoune Black Haitian nan, men li. Premye rezon an, se paske Blondedy Ferdinand avèk tout Marshall, yo travay pou yo reyisi grenn videyo sa. E se sa k fè m ap ankouraje w pou kouri al gade yo sou chanèl ofisyèl ki se Blondedy Ferdinand. Pa bliye abòne avèk chanèl li a. Si l ap travay pou ou, pou nou, pou lòt yo, pou li, pou yo, fòk nou ankouraje l. Pa panse si ou menm ou gen chanèl e ou konnen l gen chanèl, si l depoze videyo a sou chanèl li, ou kopye l, oubyen ou jwenn li sou Facebook tou, sou lòt rezo sosyo yo, ou deja konnen sa se yon travay ki vrèman di, epi mwen anpil, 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 anpil moun fè sa. Travay sa yo di anpil pou tout moun ki pa konnen travay yo di, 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 di pou filme yon kanaval, pou filme yon fim, pou fè feyton, whatever sa l ye a, li vrèman di. E m remake anpil YouTuber pran kalite fim moun sa yo, yo mete sou chanèl pa yo. Guess what? Lè w met fim sa sou chanèl pa w, ok, se mèt fim nan ki pran kòb sa yo. YouTube pa peye w pou yo. Depi yè, mwen jwenn anpil notifikasyon, anpil moun kouri poste e anpil nan yo tou kouri efase. Mwen ri lè konsa, ou travay an ven. Rezon, w ap bat pou mete Blondedy a tout Marshall nan yon sitiyasyon ke ou travay an ven, kote ke Blondedy peye tikè al Ayiti pou l al filme yon kanaval, ou panse li jis lage videyo a epi w annik pran l met sou chanèl ou, hell no, sa pa fèt, ok? Sa pa fèt. M te gen sa pou nou, paske gen anpil moun k ap mande kanaval, kanaval. M di m ap tann videyo kanaval Blondedy a soti pou anpil moun ki panse kòmsi mwen pwal woule l sou chanèl mwen. Kanaval sa, li sipoze woule sou chanèl manzè a. Videyo a sipoze woule sou chanèl manzè a. M pa gen pwoblèm avè w si w jwenn voice kanaval la, si w jwenn lòt bagay, men videyo a, bèl imaj sa yo li peye pou l pran, pa pran yo, woule sou chanèl ou. Si w di ou renmen atis la, w ap pwoteje l, pa pran sa yo paske YouTube gen dwa dotè, ok? Pa kouri moute sou afè moun konsa. Ankouraje l, al gade l sou chanèl pa l la. Sèlman, pa gade l sou chanèl pa w, pa vide l sou chanèl pa w pou panse se ou menm ki gen nanm. L ap travay, ou pran l pou egare, l ap travay an ven, sa vle di li menm li p ap touche yon ti bagay. Yè, mwen wè anpil notifikasyon. E konsa tou, a chak mwen klike sou yo, videyo remove. Oubyen user a mete l private. Aprè sa, yo efase l nèt. Rezon, paske YouTube gentan atake w. Ou gentan konn sa, YouTube ap atake w, rezon an se pi gwo rezon Blondedy mete dwa dotè. Gade byen, videyo Florence lage boom. Depi se videyo moun sa yo k lage, videyo koute kòb, videyo pran tan, videyo gen anpil bagay pou fè, pou pote yon bon bagay devan je pèp la, fòk ou byen netwaye sa w ap fè a, se yon bagay pwòp pou pote, pou videyo parèt clean konsa moun yo depanse. Pou nou ankouraje yo, pa pran videyo yo mete sou chanèl nou. Nou menm YouTuber, pa pran videyo mete sou chanèl nou. Pito n ap pataje l sou WhatsApp, di moun sa al gade, al pran l sou chanèl li a, share li. Petèt, paske chanèl li a poko byen bagay, yon videyo poko gen 10 minit, nou tout te gentan gen, n ap lage l sou chanèl nou, nou wè sa pa fè sans. Sa pa fè sans, e m byen kontan, anvan li fin lage l, epi l mete dwa dotè sou li, paske YouTube ap vire avè w otomatik. Li pa bezwen pou yon moun voye l ba li non pou l al wè l sou chanèl sa non. YouTube jis vire avèk ou menm menm otomatik, ou mete l la epi l claim ou lontan. Epi si chanèl ou monetize, guess what? Atis sa ap benefisye lajan ke YouTube ap peye w la. Sa vle di ou fè yon travay an ven. E si chanèl ou ap pede sinyale konsa akoz w ap pede pran travay atis sa yo vide sou chanèl ou, guess what, kisa k ap genyen? Chanèl ou kapab rive yon lè li bloke paske YouTube pral wè ou pa yon kreyatè vrèman vre. W ap pede pran afè moun avè tout vwa yo, avè tout intro yo, avè tout bagay yo mete sou chanèl pa w. Sispann pran afè moun sou chanèl yo. Videyo kanaval sa li p ap woule sou Doudoune Black Haitian, l ap woule sou Blondedy Ferdinand sèlman nan moman avèk lòt platfòm ke Blondedy Ferdinand ap bay pou moun yo pwomote pou li sèlman. Se la m kwè n ap wè l, se sou lòt platfòm sa yo. Epi lòt platfòm sa yo p ap genyen copyright. Rezon, paske li ba yo otorizasyon pou yo fè kanaval la pase pou li. Nou menm ki te deja tande odyo kanaval la se byen. Odyo a sèlman wi, nou te tande vwa a, li bon. Men videyo a, imaj yo, al gade l sou chanèl pa l. Pa fè l abi sa a. Li travay. Se nou menm k ap sipòte. Si nou pa sipòte, sipòte al abòne avèk chanèl li a, fè l rive 1K. Abòne avèk chanèl la. Si nou wè l gen tou 2000, fè l rive 3000. Si nou wè l gen 1000, fè l rive 5000. Fè l rive 100 000, se konsa pou nou fè abòne avèk chanèl li a pou nou kapab gade tout sa l ap lage paske li travay anpil, anpil, anpil. Travay sa yo vrèman di. M pa bezwen di ou mwen menm k ap kreye, kòmsi kreye videyo, mete ti sans nan videyo yo. Mwen wè l di, m pa bezwen di w pou yon moun k ap fè fim, pou yon moun k ap fè de videyo mizik, pa egzanp Roody Roodboy, li fè kanaval li a, li te gentan di sa wi. Li di li wè anpil, anpil atis ayisyen kounya, se kounya yo konnen YouTube. Se kounya yo konnen YouTube peye. Gen anpil atis ayisyen ki pa t janm konn sa, gen lòt moun ki pa atis e ki te gentan konn sa avan yo. Guess what? Rutshelle Guillaume w ap wè nan intro m nan, ti bout mizik li an pa woule sou li ankò. Li claim ni. Li claim ni, lè m leve yon maten, chak lè m upload videyo m, paske mizik mwen an prèske gen apeprè 10 mwa or 12 mwa oubyen m pa konnen 1 an, m te renmen ti bout mizik li an, m te jis mete li, men m pa mete mizik lan non, m mete ti son kote l ap kòmanse a. Pene, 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 that's it. So, li claim ni, e l mande YouTube konsa ke kòb m ap touche pou videyo m nan, pou YouTube ba li li, men chanèl mwen an pa afekte, YouTube jis ekri m, kòb m ap touche a, Rutshelle ap resevwa l, ok, mwen menm, mwen p ap resevwa l, sa vle di m ap travay an ven. Sa m fè, mwen retire mizik fi a sou afè m, paske mizik la la lontan, li resi claim ni, paske li resi konnen YouTube peye, paske lotrejou, mwen wè li share yon bagay sou Instagram ni, li di moun yo ap follow l sou Instagram 100K moun ap follow l sou Instagram, poukisa yo pa follow l sou YouTube pou moun al abòne avè l sou YouTube. Se premye fwa mwen wè Rutshelle fè sa. Dat Rutshelle gen YouTube, mizik Rutshelle everywhere sou tout channel moun, li pa t janm fè sa. So kounye a Rutshelle mete dwa dotè. Sèlman m ap ba nou egzanp pou moun ki gen YouTube, k ap kopye afè atis sa yo, pa manyen yo, ok, pa manyen yo. W ap fè kòve, w ap travay an ven. Lè w panse se grandi w ap, non, w ap travay an ven, pa manyen afè atis yo. Atis yo gen dwa fè yon ti live sou Instagram, yo gen dwa pale de yon pwojè, wi, si w vle pataje atis la kòm atis ayisyen, w ap pwomote l, jis pwomote l konsa nan sans sa. Gen dwa fè l sou Facebook, fè yon ti pòs, jis pale de li. Men lè yo fè kalite gwosè travay sa yo, pa pran yo. Sa rele vòlè lè w pran gwosè travay sa a, videyo a sou chanèl li menm, epi w al poste l sou chanèl ou. Li pa bon. Mezanmi, si n ap sipòte atis yo tout bon vre, Florence, Blondie, Roody, Rutshelle, tout lòt atis yo, pa eseye pran gwo, gwo, gwo travay ou wè yo fè a. Ou ka vini avè yon ti bout foto, yon ti bout videyo, ou bay opinyon, ki jan w renmen jan atis la travay la. Men, pa pran gwo, gwo travay ou wè lè travay la fini nèt, ou wè yo poste l sou chanèl yo, kite l, gade l sou chanèl yo a sèlman. Rann yo yon sèvis, gade l sou chanèl yo. E se konsa atis ayisyen yo a va gen ti kòb la nan men yo. Paske anpil atis ayisyen dèfwa, yo travay, yo pa rekòlte, sa k fè sa, twòp moun ap gaspiye travay yo, e sa k fè depi w wè atis sa malad, se kèt mande ap mache mande pou yo rive tèl kote avè l, tèlman pa gen ase. Ok, so gwo travay sa yo lè atis yo fè yo, pa woule yo sou chanèl pa w. Mwen konprann ou vle chanèl ou mache pou depi atis la, men pa woule l, rann atis yo yon gwo sèvis. Mwen pral ba nou yon egzanp, mwen pral ba nou yon egzanp. Menm Rutshelle, kounye a Rutshelle gentan konnen YouTube peye, kounye a li ranje kò l sou YouTube. Florence ankò, ti bout mizik li a kote ke Mendel t ap danse a, Mendel t ap byen danse, chill, pran lajan, voye anlè, voye lòt bò. Mwen te pataje li avèk moun yo, kijan Mendel te byen kontan pou videyo Florence lan, mizik lan. Epi, se konsa Florence te chwazi fè YouTube ekri m. Lè YouTube ekri m, YouTube claim ni, li di konsa, Florence di konsa, m pa bezwen pè, m pa bezwen efase videyo a sou chanèl mwen, pou m jis kite l, epi pou YouTube peye yo lajan sa, paske li mete dwa dotè pou YouTube peye l. Li di konsa li se owner de mizik sa, vrèman vre m konprann li se owner de mizik lan, men mizik sa, se pa videyo li te ye, se videyo Mendel t ap chante mizik la nan yon telefòn. Poutèt sa, malgre ti son mizik la soti a, se poutèt sa li gen otorite pou l mande YouTube peye kòb la. Lè m wè sa, li 1 è di maten, m di m p ap kite sa pase konsa, m pran laptop mwen, paske mwen menm se yon YouTuber, m konn sa m ap fè. M pran laptop mwen, m ekri YouTube, m di non, m p ap kite YouTube ba l kòb la. Epi mwen di YouTube, YouTube ban m de opsyon. Mute mizik manzè a, epi y ap ban m lajan m back, oubyen Pran yon mizik nan YouTube ki free mizik, ranplase odyo ki nan videyo a ki sou chanèl mwen an pa yon odyo ki free nan YouTube. De opòtinite sa yo devan m, m gade yo, m fè mennaj mwen gade yo epi m mute li. Mute la men sa l gen ladan l. Mute lan, y ap ban m kòb mwen, e videyo m ap still sou chanèl mwen, videyo m ap still monetize pou mwen. Now I am the owner. So, nou menm ki gen YouTube, be careful, paske gen anpil moun ki pa menm tcheke chanèl yo, an verite. Gen anpil moun ki di yo se YouTuber pa menm tcheke chanèl yo, yo pa konn sa y ap fè. So, n ap fè moun fè lajan sou tèt pa nou tou. Men kite moun yo, si wè ou menm moun nan fè yon travay, ou ka pataje l, pataje l. Men, gen de travay moun nan fè, gen de videyo, gen de fim, oubyen whatever sa moun nan ap fè a, fim, videyo, tout bagay, pa pataje yo konsa. Kite yo sou chanèl yo, gade l sou chanèl pa yo a. Se sèl sa m ta di nou, se sèl konsèy sa pou tout moun ki t ap ret tann kanaval Blondedy a. Non, mwen p ap pase videyo a sou chanèl mwen, ok? E gen anpil YouTuber ki deja pran copyright. M pa gen dan pou m ri. Lè n fanatik Blondedy na konprann. Ooh, fanatik Blondedy yo bèl moun. Pare pou tout moun pase dèyè do. Se yon videyo kanaval.